lavi. Lè manman m te la, bagay yo pa t konsa non. Se lavi. Fatige la. Sa m ta fè la jodi a la? Ti pwojè la, m ta fè yon ti sòti. Tèlman m pa gen okenn kote pou ale. M ta fè yon ti sòti kanmenm jodi a. Ok. M degaje m. Kò m fè m mal. Gade ki misye fè m pantan min chita non min. Ou pa t dwe fè m pantan kwa monchè. Ankò kapon monchè. Ou pa gen se de kapon non min. M konn se manman m ki vini ki vin pran m la wi min. Nèg poze min. Nèg poze nan lari a. Vye lekòl ou a monchè. Si lekòl te bon, pa mwen ta vini non men. Pa pale sa ankò monchè. Ou wè lò lekòl la? E lekòl ou fè tout bagay wi men. Lekòl ki fè tout bagay pou ou wi men. Chak jou m chita Si w pa al lekòl ou pa ka fè anyen a lavi a non. Chak jou m chita lakay la, chak jou m pral lekòl, lekòl pa janm vin lakay la ditou ditou non men. Pa di sa ankò monchè, ou k lekòl la, lekòl la pa bezwen w non men. Ah non, m pa ka, chak jou m pral lekòl, lekòl pa janm vin lakay la non monchè, non monchè, pa fè sa monchè. Pa fè sa. Kounya la e lan uityèm m ye, eski si m pa t al lekòl m te k fè sa? Konnen ou menm si w kapab men m pa kapab. Se yon konsèy m ka ba w kite ann kite lekòl la. Non monchè, non monchè pa fè sa ankò monchè, m pap ka kite l non baz. Alon lavi mesye se lanmò. M sonje lontan yo te konn ap rele m Mistè Tchou, Papi Tchou, Mistè Tchou. Kounya se vye lepè tchou, vye o tchou, vye lepè. Oo m sonje lontan. Kounya pa gen anyen menm. E sèl 2 vye mango a m gen la, pa gen anyen anndan non. Sèl 2 vye mango a m genyen pou m manje. M pral manje l apre sa m pann tèt mwen. Fò m manje l apre sa m pann tèt mwen. M rele ti zogit m ba l yo. Ouff! M resi rive atò. Bon, m pral chèche kote Maria ye paske m nan lekòl enfimyè a la, men yo voye m retounen. Pa gen manman, pa gen papa. Se sèl Maria m genyen kòm grand sè m ki te ka ede m. Malgre vi l ap mennen yo pa twò bon, men fò m oblije al gade ki kote l ye pou m gade si l ka ede m avèk lekòl la. Ti Zògit! Sa n te pale a menn, fò retounen lekòl ankò wi menn. Ah, m pa retounen lekòl ankò, m pa kapab monchè. Fò retounen ankò monchè. M pa wè lekòl ankò mwen. Wè lekòl la menn. Lekòl la tèlman bon, sansa w pa ka fè anyen. Talè, kòmsi m pa wè li. Vakasandra k ap vin la? M ap pare pou li. Ann tann. Sa vin lakay mwen. Bonswa, sista. Oh, oh, bonswa. Kòman w ye, sista? Mwen anfòm. E pa m mande w kòman w ye sista, ou pa di, ou pa mande m kòman m ye depi lè manman m fin mouri nou separe, m pa janm tande w, m pa janm. Oh sa m ba manman w mouri regle pou mwen. Eh ki vovo w la tou? Sista, m byen kontan w poze m kesyon sa. Men e sò mwen ye, ti sò mwen ye, mwen pase bò kote w. Ta ban m fè yon ti chita paske Pou m ba w chita m t ap mache m sot lwen. Ta ban m fè yon ti chita epi pou m ka chita m esplike sa k voye m la. Ti Zògit! Yo, papa m ap rele men. Lètil papa! M ap vini, ret tann mwen la wi men. M ap tann ou la. Ok. Lekòl, lekòl, nèg ap fè grimas ap ay lekòl. Kèk fwa lekòl, m al lekòl mwen. Poze m nan lari a, jan m kapab, jan m ka viv m viv. M al lekòl. Chèz. Ebyen ok sis pa gen pwoblèm menm si w pa ban m chita M ap esplike w paske se paske m panse w ka tande m sista, e ti sè w mwen ye. Si w wè m ka vin kote w jounen jodi a, se paske moman yo pa bon pou mwen. Kòman? Moman yo difisil, m lan inivèsite, m lan twazyèm ane enfimyè. Yo voye m retounen pou kòb lekòl la, m pa ko gen kòb pou m peye. M konnen se e gran sè m ou ye, ou gon ti mwayen nan men w. M vin kote w pou w ka ede m. Talè! Ou bon, ou lan twazyèm ane inivèsite, mwen m pa t gentan rive menm lan nevyèm. Apre sa m pann tèt mwen. Men mwen papa. M gen 2 vye mango sa m ap pran youn m ap ba w youn. Ban m non papa. Mèsi papa. Ok. Ale non. E sa m t ap di w. Mèsi. M pral manje la apre sa m pann tèt mwen la. Ou wè lajan sa m ap fè a? Ou pa konn sa m fè ki fè m fè l, ki fè m jwenn li. Kounye a w ap vin mande m ou nan twazyèm ane inivèsite, sa m ba w regle mwen? Pa gade m nan je tou non. M pa ba w regle anyen mwen. Jezi, pase a ti zogit mwen non. Se sèl pitit la m genyen. Pase avè l mwen, m pral touye tèt mwen Jezi. Pase avè l mwen, fè l vin yon bagay demen mwen Jezi. Silvouplè papa. A, m pral touye tèt mwen. M pral pran kòd la m al touye tèt mwen. M pral touye tèt mwen. Èske ou konnen m nan vòlè? E lajan sa yo, sa ou konnen? Sista, ou pa bezwen rive tou. Non, manman. Ou pa bezwen rive lwen konsa, sista. Jis m te vin kote w pou m te esplike w. M pa konnen. Si w ka ede m, ede m. Non, ou pa bezwen vin plenyen tout plenyen sa ban mwen lè m kòmanse pa avè w nan zòn. Ebyen oke, sista. Deyò, mete w deyò, mete w deyò lakay mwen. Mete w deyò. Mete w deyò, pa janm met pye la. An, sista. M vin lakay ou e konsa w ap pouse do m? Wi. Ou wè lavi. Ou wè jodi ou pa konn. W ap vin fè m pwomès. Ann pann tèt mwen menm. Lè m fin manje ti mango sa, m pral pann tèt mwen. Ah, lavi sa vin twò raz. M pral pann tèt mwen. M ap grangou, bagay, ah, m pral pann tèt mwen. Mesye, mwen ka yon ti mango la. Mango. M pa jwenn. M pral fin manje ti mango a la epi m pann tèt mwen la. Yon lavi mesye. Mwen menm. Woy, yon konba ret yon konba. Yon espwa ret yon espwa. Grangou m nan bounda m pa nan ranse. Baton Moyiz mwen nan men m m ap avanse. Ooh, gade makomè m nan. Oh, makomè? Hey, kòman w ye la? Ah, makomè. Mwen pa wè ditou makomè. Gen syèk jou n pa janm wè wi. Nou pa janm wè vre non makomè. Chita, chita pitit mwen. Nou gen lontan nou pa pale mako. Nou pale. Makomè sa w regle menm? Ah, pitit ou konnen. Nou la, n ap gade sa n ap fè. Kòman timoun yo ye la menm? Yo pa pli mal non, yo anfòm. Kounye a m konnen y ap bat ou. Y ap bat m wi. Ou konnen. Bon, kòman mesye a ye menm? M pa tande l. Ah, mesye sa m pa janm tande l, m pa konn si se mouri. Ou konnen lavi p ap di w. M pase nan lopital yo, m pa janm wè l. Poutèt m te ka jwenn kò oubyen m ta antere l, m pa konnen. M pase nan lapolis, m al fè rapò. M pa janm tande mesye a. Oh oh. M lage avèk timoun yo pou kont mwen la. Ah men kounye a sa lague fè avèk timoun sa yo la? M pa konnen. Konn Bondye kapab. Oh. Epi m al wè yon pil timoun, sa w pral fè avè yo? Wi, m ap bat dlo pou m fè bè. Oh, men ou konn lavi a e konsa li. Fò m bat dlo a pou m fè bè, m gade si m a leve. M pa ka kite yo konsa. M mèt bout sak, m a leve, m gade si m a leve. Mesye, si m te ka pou jan m grangou la, nenpòt sa m te jwenn nan m te manje l. Nenpòt sa m te jwenn nan m te manje l. M te mèt te jwenn nenpòt vye po malpwòpte, vye po zonyon, m t ap manje l, vye po kawòt, pòmdatè, m t ap manje l pou jan m wè m grangou la. Men, yon espwa ret yon espwa. Kisa? M pa pran nouvèl la non. Makomè, m chache tout kote. M rele nan telefòn, rele fanmi, m pa janm tande nouvèl. Ou pa janm pran nouvèl li ditou? Non, jamè. M pa janm tande. Oh oh, m panse menm ke li ta yon lòt kote, m panse fò l ta rele w, li gen nimewo telefòn ou, m panse fò l ta rele w. M pa janm pran nouvèl mesye a makomè. Oh oh, kisa? Mami, kon di moun yo, li deja pa la, degaje w ak timoun yo. Wi, m degaje m, m oblije mare senti mwen, m gade sa m a fè a timoun yo. M degaje si w ka leve yo paske yo deja lanmou deja, m gade si w ka leve yo. M oblije makomè. Paske m pa ka gade konsa, konnen lavi a e konsa l ye. Nou oblije. Nou nan yon peyi ki pap ban nou anyen. Fò n debat. Men ou konnen sa wi sè m, ou konnen sa w leve trape. An men debat avè yo non, bon m pa konnen ki nouvèl apre wa vin jwenn, bon m pa kwè, m pa ka di w anyen. M pa konnen non. Sèl Bondye ki ka di w yon bagay, m pa konn si l mouri, m pa konn si l la. Mete Bondye devan paske Bondye, e Bondye ki tout a nou menm. Tout a nou menm. Alon lavi se lanmò, se sèl vye mango a m gen pou mwen. Komè, kòm ou deja ap pase mizè deja, pran kouraj, pa dekouraje, gade sa w ka fè avèk timoun yo, ou konnen, espwa fè viv, Bondye Bondye pi fò, Bondye kapab, m panse Bondye pap kite w pou li ret atè a, m panse yon jou Bondye ap leve w, sèl sa, pale avèk timoun yo, ou konnen timoun san papa yo ye, pale avè yo pou gade si yo ka leve w atè a avèk mete Bondye devan. Makomè mèsi wi pou konsèy ou yo, m pap dekouraje paske m konnen nan lavi. Fòk ou jwenn sa. Mèsi anpil wi makomè. Mwen menm makomè m pa ka dekouraje w non pran kouraj m swete w pran kouraj. Mèsi anpil. Dakò. Ebyen ou pap rete makomè ou prale? M pa rete non m prale. Sa byen regrèt mwen vin la m pa ka jwenn anyen pou mwen. Ah makomè e mwen k pou ta pote ba ou paske ou k lan pwoblèm. Men yon ti pase m tap fè m just di banm pase ka makomè a ou konnen m pat pran nouvèl. M vin kòmante m debat avèk timoun yo. Men makomè, mwen menm nan bout tout lè Esther min vin la ma di w tap mande pou li. An men ok makomè. Manmi. Bless you manmi. Ba ou cheri. M chita la cheri, manman pale avèm. Bonswa manmi. Bonswa pitit mwen chita la. Kòman w ye Sermine? Ou pase jounen lekòl la? Te trè byen gras a Dye. Depi m pa malad. Ok Sermine, konn poukisa m mete w chita la? M pa konnen non manmi. Ou konnen depi lè papa w pa janm wè l, leve l sòti m pa konn kibò l ale, m pa konn si e mouri l mouri. Se mwen k ap leve ni lou, ni lejè pou m mete w lekòl pou w ka aprann yon bagay demen. Tande pitit mwen, m pa ta swete w fè m wont nan sosyete a. Mwen k ap redi di m mete w lekòl. M ta swete w pa fè m wont nan sosyete a e m ta swete tout sa m di w la Esthermine, Ou kenbe yo pou pa fè m wont, pou w pa al nan zanmi, pou w nan zanmi gran zouzoun, pou w fè m wont. M pa ta swete w fè m wont Esthermine, ou tande? Non manmi, m pap janm asepte pou m fè w wont paske m konnen m pa gen papa e ou k manman m e ou k papa m. Tout sa w di m, m oblije asepte. W ap asepte avè m Esthermine? Wi manmi. W ap asepte avè m Esthermine? Oh Ou janm grangou la. Si sa pa bon pou kochon li ka bon pou mwen. Wi, si sa pa bon pou kochon, li ka bon mwen. Sa pa bon pou sak, li bon pou makout. Anben ok pitit mwen. Ou konnen m te pral fè yon ti sòti, m ap sòti epi ou menm ou pral etidye pitit mwen. Dakò, mèsi. Mesye, gad pou jan m santi m te tris la mesye. Pa gen yon lòt ki te pi mal pase m mesye. Oh, pou jan m te santi m la m pral touye tèt mwen, m te gen yon sèl grenn mango m te prèt pou m touye tèt mwen. Gade youn ki pi mal pase m mesye. Oh.